Bonjou, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m ap montre nou kòman pou nou prepare epis ayisyen. Dakò? So, nou ka wè ke m gen piman, piman dous, m gen lay, m gen yon ti magi, m gen pèsi, m gen pwawo, m gen ten, m gen black pepper, m gen jiwòf, epi m gen yon ti lwil avèk yon ti vinèg. Se tout sa yo ke m pral ajoute ansanm, apre sa pou m blende yo. Mwen tout engredyen yo. Rezon ki fè ke m pa mete piman pike, se paske se yon epis m ap prepare pou m fè tout bagay. Se pa tout moun ki renmen piman an. Men si m ap netwaye vyann, si m ap itilize epis sa pou vyann, m ap mete piman an ladan, piman pike a. Dakò? Nou ka wè tout sa ke m genyen. Tout engredyen yo. Ok, nou pa oblije achte ti epis prepare. Nou menm ayisyèn, fanm ayisyèn, nou ka fè epis nou pou kont nou. So, nou ka wè, m mete tout bagay yo, m mete lwil, m mete vinèg, m mete ten, m mete tout bagay yo. Apre sa, m pral mete magi an. Epi, m pral blende l. So, nou pa oblije mete anpil vinèg, paske se yon epis m ap prepare pou tout bagay, pou m fè diri kole tou. So, nou pa oblije mete anpil vinèg ladan. Men sa pa vle di ke nou pa oblije mete l ditou. Dakò? Nou wè tout bagay yo ladan kounya. Mwen pral blende l. So, make sure ke li byen blende. Ok? Wè? Li gou, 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 gou. Ok? So, se konsa ke nou prepare epis ayisyen. Haitian spice. Ok, that's how we do it. Ooh, epis la tèlman gou. Ok, so epis la santi bon. E li bon tou. Gen moun ki mete pat tomat. Mwen menm mwen pa mete li. Paske se yon epis m prepare pou m fè tout bagay. M ka fè diri kole avè l tou. Nou ka wè sa se yon epis m te prepare deja. Dakò? So, sonje pou nou abòne ak chanèl lan pou nou ka wè plis bagay, plis videyo, plis bon manje, ou konprann, plis resipi ke m gen pou nou. Mèsi.